Pèp ayisyen, jenn gason, jenn fanm, timoun, granmoun, patikilyèman moun Plato Santral, moun Mirebalais, k ap monte yon kalvè jodi a la. Sa fè plizyè tan m ap fè yon apèl a yon solidarite kolektiv pou nou retire peyi a nan sa l ye a la, pou nou sove Ayiti. Yo gade nou, yo met sa yo vle, yo kite blan enpoze yo, e blan enpoze sa l bezwen an, sa l vle a, pou mennen n kote n rive a la, avèk tout konplis de lenteryè yo. Jodi a yo atake nou. Yo atake Mirebalais fò. E si nou pral nan listwa, Toussaint Louverture te toujou mete le cap sou Mirebalais, toujou ap pale de Mirebalais, paske Mirebalais se sant peyi a. Lè w pran Mirebalais, ou pran sant peyi a, ou pran peyi a. E jodi a se sa k rive. Mwen mande nou, nou tout, nan Mirebalais, nan Hinche, nan Tomond, nan Laskawobas, nan Beladè, pou nou fè solidarite avèk moun sa yo k ap soufri, avèk moun sa yo ki panike. Pandan m ap pale avè nou an, gen anpil sitwayen, anpil patriyòt nan ekip pa n e lòt ekip ki sou plas, k ap batay pou nou wè kòman pou nou refè Mirebalais rejwenn stabilite e sekirite, kòman pou nou anpeche ke sant peyi a tonbe nan men nèg ame. Polis nasyonal. Kèlkeswa kote w ye polisye, se pitit pèp la w ye. Sispann pran lòd ilegal nan men yon gouvèneman ilejitim e ilegal ki p ap mennen peyi a okenn kote. Rejwenn pèp ou. Rejwenn ekip ou. Se la a ki plas ou, avèk pèp ou, nan batay rèd sa a, difisil sa a, k ap mennen jounen jodi a. Delenkan, machann peyi vann Ayiti. Yo vann souverènte nou. Yo fè kado Ayiti. Se a nou, pitit peyi a, pitit pèp la, polisye, militè, sitwayen, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kanpe e pou nou rebay Ayiti dignite l, souverènte l, pou Ayisyen konnen ke la a se pou li l ye, e pou n di nèg sa yo, machann kawo sa yo, machann lanmò sa yo, ke sa a twòp, yo rive twò lwen pou nou stope yo. Zansèt nou yo ap gade nou. Pèp la anvi wè sa k ap fèt. Men fòk pèp la konnen li menm tou, fòk li aji, fòk li patisipe. Se nou tout, militè ayisyen, polisye ayisyen, pèp ayisyen, pou nou pote solidarite n avèk tout moun Mirebalais, tout moun Plato Santral, e yon fwa pou tout pou nou trase yon egzanp pou nou di yo, nou pran kontwòl peyi nou. Nou pran kontwòl lapatri. Nèg yo fè twòp dezòd. Ann met tèt ansanm. Ann kontinye batay. E pou tout patriyòt yo, tout ekip, ke l se pa n, ke se pa lòt ekip, ki kanpe pou batay pou Mirebalais, batay pou Plato Santral pa tonbe, batay pou nou rekipere Ayiti, pou nou rekipere solidarite nou, pou nou rekipere dignite nou. Nou di jodi a la a, se pou nou tou kòmanse l e se pou nou tou fini l. Nou p ap kanpe toutan n pa fini l. Nou p ap kanpe toutan n pa rejwenn sekirite, toutan n pa rejwenn stabilite, toutan n pa rejwenn souverènte nou. Se sèl konsa n ap kab jwenn Ayiti ke nou reve a. Mèsi. Ayisyen, jenn gason, jenn fanm, timoun, granmoun, patikilyèman moun Plato Santral, moun Mirebalais, k ap monte yon kalvè jodi a la a. Sa fè plizyè tan m ap fè yon apèl a yon solidarite kolektiv pou nou retire peyi a nan sa l ye a la, pou nou sove Ayiti. Yo gade nou, yo met sa yo vle, yo kite blan enpoze yo, e blan enpoze sa l bezwen an, sa l vle a, pou mennen n kote n rive a la, avèk tout konplis de lenteryè yo. Jodi a yo atake nou. Yo atake Mirebalais fò. E si nou pral nan listwa, Toussaint Louverture te toujou mete le cap sou Mirebalais, toujou ap pale de Mirebalais, paske Mirebalais se sant peyi a. Lè w pran Mirebalais, ou pran sant peyi a, ou pran peyi a. E jodi a, se sa k rive. Mwen mande nou, nou tout, nan Mirebalais, nan Hinche, nan Tomond, nan Laskawobas, nan Beladè, pou nou fè solidarite avèk moun sa yo k ap soufri, avèk moun sa yo ki panike. Pandan m ap pale avè nou an, gen anpil sitwayen, anpil patriyòt nan ekip pa n e lòt ekip ki sou plas, k ap batay pou nou wè kòman pou nou refè Mirebalais rejwenn stabilite e sekirite. Kòman pou nou anpeche ke sant peyi a tonbe nan men nèg ame. Polis nasyonal, kèlkeswa kote w ye, polisye, se pitit pèp la w ye. Sispann pran lòd ilegal nan men yon gouvèneman ilejitim e ilegal ki p ap mennen peyi a okenn kote.